Sak pase guys, Fednaelle Fans antre nan lakou lakay ou pou yon lòt videyo tou nèf. Pran ti chèz paw, rakwoche kòw pou vin tande koze. Anvan nou fè w viv tout lè detay, pase abòne pou mwen silvouplè pou nou ka fè kèm kontan e sa nou kapab fè pou mwen, like enpi kite yon ti kòmantè pou mwen pou m kapab jwaye. Mezanmi se Tati Mendel, Mendel Toulimen ki antre nan koze Shabba a, de zafè bal la, li foure pye l nan koze a 17 longè. Li menm ap di moun yo kisa pou yo fè, kòman pou yo fè pou yo kapab pèdi misye nan prizon, pou yo kapab pèdi mennaj madan Shabba a nan prizon. Ban m fè nou viv kote Tati Mendel ap bay lè detay sou koze a. Ann tande avèk Fednaelle Fans. Something real, you know, gon bagay serye k ap going on. So make sure ke mwen swete ke team ekip lan toujou la pou li moralman, you know, pale ansanm avè l, management lan, m konnen Stéphanie Douyon, you know, you the best honey, m konnen w se number one. But an menm tan tou, fò nou jwenn, fò Shabba jwenn jistis li nan yon sans kote ke swa nou mete yon kòb deyò, se Sendomeng, mwen di nou sa, Sendomeng se lajan k pa lib. Se Sendomeng, mwen kwè Sendomeng, ti management ki te fè pwogram nan, pwomotè lan, fò met grenn nan bouda w, fò gen kòb, bay Dominiken yo kòb pou yo pran Jeff, soti l nan prizon li a, lage l nan yon lòt prizon, met dosye sou li, fè dosye met sou li, you know, mete kòb deyò, Sendomeng se kòb. Depi w bay kòb pitit, menm gran chèf k anndan, se lajan. M te gon moun ki te Sendomeng, se lajan ki te fè m mete l deyò. M pa byen ban nou oken pwoblèm, m pa bezwen di nou anyen ankò. Paske Jeff avèk madanm li, yo gentan boule kòb yo te genyen an. Kòb la gentan boule, bon men yon machin yo lwe, yon Jeep Wrangler, vit la kraze. Sa vle di yo gen anpil depans yo pral fè la. Ba yon kòb fè dosye met sou Jeff, you know, e Sendomeng nou ye. Sendomeng tankou Ayiti, sof ke se yon Ayiti sivilize, se yon Ayiti modènize. Fè yo pran l de prizon sa mete nan lòt prizon, fè yo voye l nan de seri de zòn ayisyen pa, moun pa konnen. Voye l Sousou a, voye l de seri de zòn byen lwen, kote ki gen Dominiken kanibal yo. Ou konprann? Paske semèn nan la, chak prizon Jeff antre, y ap ba l dwèt, y ap pran ti lang ansanm avè l, y ap fè l souse zozo. E prizon Sendomeng, yo di m se grenn vè k ap mache anndan prizon Sendomeng. Se fò ta di sa Ayiti. Pa gen diferans. Menm ke w tande peyi a modènize, pa gen diferans vrèman vre. Tina Love mi amor, mwen live wi baby, m ap rele w back. Ok baby. So pa gen diferans vrèman vre. Prizon pa modènize Sendomeng. Sof ke yo fè, yo gen plis prizon. Prizon yo gen pi gwo mi pou moun pa travèse, pou vòlè pa travèse sot deyò. Men anndan an se menm kaka a. N ap pran sant kaka a. Grenn vè ap mache. Paske m te gen yon mennaj mwen ki te Sendomeng. Epi tou akoz de kontak mwen te gen, m te gen aksè m antre anndan prizon an menm al wè l. Anndan kote l chita atè a pa gen kabann. Se yon siman. Ok. Yo ouvè pòt la, m antre. Lè sa, mwen te pot kòb pou tout ti vòlè k anndan yo. Mwen di yo, silvouplè, pa bat mari m. Se mari m li. Yo di, ok, bòs la, pa gen pwoblèm. Yè, mwen di yo, se mi corazón. M pale bon kou espanyòl. M di, hola, amigo. Mwen bay, mwen kore yo, paske m oblije kore yo, paske m sispèk mari m pran anpil baton, mari m pran zozo jou swa sa, kè m fè m mal. Paske mari m, gon lè m t ap eseye. Yon ti mennaj m te gen ayisyen ki Sendomeng, nou pa ansanm ankò, paske m, pandan m nan prizon, m te vin plase a yonn nan ti vòlè yo, paske ti vòlè yo bat li twòp, l oblije plase avè l pou l pa pran.